N ap di yon gwo bonjou, yon gwo bonswa avèk tout pèp ayisyen an. N ap salye dyaspora yo an patikilye. E jodi a nou egzakteman devan tèminal Varreux. Jodi a se jedi 6 oktòb 2022. Nou ap fè videyo sa e ke pou nou pale avèk pèp ayisyen an. Pou n fè pèp ayisyen an konnen ke batay sa jodi a nou menm nan fòs revolisyonè, G9 an fanmi e alye, manyen youn manyen tout n ap fè a, se yon batay peyi li ye. Jodi a nou pa pral antre nan tak o tak a okenn moun, nou pa pral reponn seri de moun k ap voye moute swa sou rezo yo, swa nan seri de radyo tradisyonèl. Jodi a sa nou vle pèp ayisyen an konnen, batay sa n ap fè a se pa yon batay sèlman pou moun ki nan katye popilè yo, asavwa Site Solèy, Lasalin, Waf Jeremi, Tibwa, Bèlè, anba Dèlma, Site Solèy. Batay sa l plis ke sa. Se yon batay pou nou libere tout peyi a anba men sistèm santi, sistèm kowonpi ki gen la jodi a. Moun ki nan seksyon kominal yo, moun ki nan komin yo, moun ki nan ti kwen ki pi rekile, ki pa janm wè prezans Leta. Jodi a, fòs revolisyonè, G9 an fanmi e alye, manyen youn manyen tout, vle nou konnen batay sa k ap fèt la, se batay nou ye. Pa okipe moun k ap fè traktasyon, pa okipe moun k ap fè divèsyon, k ap fè manti, k ap pale de lajan. Jan m di a, m pa pral ret sou bagay sa yo, bagay sa yo e pa yo menm ki enpòtan pou nou. Sa ki enpòtan, jodi a n ap kale je pèp la. Pèp la kale je nou. Gade gon ekip jounalis k ap voye moute, gon ekip jounalis k ap pale anpil. Kote yo jwenn kòb vire tounen ap fè djòlè, yo te Kanada, yo te Lafrans, yo te Etazini, lè yo te Nouyòk, a ki kòb yo fè sa yo? Moun sa yo jodi a yo gen mikwo nan men yo pou yo kraze batay nou an. Yo gen mikwo nan men yo pou yo detwi lit pèp ayisyen an, lit pa nou an, revandikasyon nou yo, se kisa l ye? Fòk nou gen bon jan dlo potab, fòk nou gen bon jan lekòl pwofesyonèl, fòk nou gen bon jan inivèsite, fòk nou gen bon jan sant sante, fòk pitit nou kapab leve nan yon peyi kote yo fyè, yo di ke yo se ayisyen. Fòk gen bon jan lekòl, paske yon pèp ki pa gen edikasyon, li pa gen avni. E poutèt sa, jodi a, nèg yo fè kou yo konnen, yo kraze sistèm edikatif nou an. Fòk nou goumen kont sistèm sa. E m ap pwofite di pèp la, pa okipe moun. Nou wè kote m ye? Nou egzakteman devan tèminal Varreux, 6 oktòb 2022. Pa okipe moun k ap fè nou kwè pandan nèg yo fèmen tèminal lan e ke gen gaz k ap sòti. Men ni, nou devan tèminal lan. Oke? Nou pa gen aksè avèk tèminal la nou menm. Nou poko met pye nou nan tèminal lan. Nou poko met pye nou anndan tèminal lan. Nou egzakteman nan anviwònman kote n ap viv yo. Anviwònman kote lapli tonbe. Rive pi devan, al gade pou nou wè eta kay moun yo ye. Lapli tonbe. Al gade rigòl dlo santi, dlo sal kote n ap viv yo. Al gade pou nou wè yon ekip jenn gason ki gen kapasite ki te ka itil peyi a. Tan pou nou vini, pou nou chita pale, pou nou gade ansanm kòman nou kapab mete tèt nou pou nou wè pou nou devlope peyi a, se eksklizyon n ap fè. Moman an rive. Moman an rive. Se swa nou tout viv ansanm, menm jan Thomas Sankara te repete l, se swa nou tout gen dlo pou nou bwè, oubyen pou yon ti gwoup moun k ap bwè chanpay lan. Paske batay jodi a se batay pèp la li ye. Ankò yon fwa, m fè videyo sa pou listwa e pou laverite, pou moun k ap eseye detwi nou, k ap fè moun kwè e ke gen gaz k ap sòti nan tèminal lan, men nou. Nou egzakteman devan l. E n ap voye mesaj sa bay Ariel Henry. Demisyone. Demisyone pou bay peyi a yon chans. Pou w se yon gran òm. Demisyone. Demisyone pou peyi a ka reprann vi nòmal li. E se pa ou menm ki pwoblèm nan sèlman non. Pou le moman, se ou menm k ap egzekite plan pou detwi pèp ayisyen an. N ap voye w ale poutèt sa. Lè n fin voye w ale kounye an, nou pral goumen kont sistèm nan, kont boujwa santi, kont boujwa kowonpi ki anpeche peyi sa mache, ki anpeche peyi sa viv byen. Nou pral goumen kont tchoul sistèm nan ki gen mikwo, kont tchoul sistèm nan ki nan politik, kont tchoul sistèm nan ki fè pitit nou jodi an la pa sou ban lekòl. Paran yo, fè yon ti soufri. Delivrans nou pa lwen. Kontinye soufri, nou konn sa sa vle di lè nou fè sakrifis, lè n ap gad timoun yo ki pa ka al lekòl, nou konn kisa sa vle di, nou menm antanke pè de fami, nou menm tou nou nan sitiyasyon an pitit nou pa ka al lekòl, nou konn kisa sa vle di. Men jodi an, si nou kite desizyon kriminèl sa a pase, si n al kite gaz sa a vann nan pri sa l ye la, e kounye a nou pral nan mizè, e kounye a nou pral nan kras. Ankò yon fwa, nou pa gen pou nou defann tèt nou, pou nou pale pawòl lajan, pèp la nou menm n a jije pou kont nou. Ok 6 oktòb 2022, m devan tèminal Varreux. Moun ki t ap pale a rele Jimmy Cherizier, Barbecue. M t ap pale nan non fòs revolisyonè, G9 an fanmi e alye, manyen youn manyen tout. Pa janm bliye sa pèp ayisyen. Pa fè lach. Kanpe goumen. Kanpe goumen li ye tonton.